Hey, mes coucous, kòman nou ye? Mwen menm ki leve timoun. Mesye a di m, bebe, m anvi manje legim. M di, ok, babe. M pral ba w legim. Leve, m prepare ti legim mwen, nou wè fwi yo. Ah! M pral ba nèg la yon ti legim byen gou. Pou mesye a ban m bon sèvis, pou l pa gen ekskiz, an. Pou l pa gen ekskiz. Ah, sa m ap chèche la? Sa m ap pran la? Sa m ap pran la menm? M netwaye vyann mwen, krab mwen. Tout afè m, m pa ta fè anpil legim non, timoun. Paske nou pa anpil, se gade m gade. M wè bout chodyè legim mwen. Fè deran m di, oh! Antouka, m reziye m. Waw. Wa gou pa w, wa gou pa w. M ap mete pwa nan dife la. M ap prepare, m ap prepare pou mesye a. M pa konn si m ap fè yon premye lo. Jan bebe toujou di l la. M pa konnen kòman bòlèt la ap santi timoun nan. Legim nan bèl timoun, li gou. Plen krab, plen vyann. Oh my God. Ah, manje a pare, timoun, manje a pare, mes amours. M te fè diri blan, legim ansanm avèk sòs pwa blan. Men ti diri mwen. E pandan se tan m ap fè dayèt, wi. Men pil manje m ap bay, m ap remèt, wi. A ede m, si nou ta renmen m filme lòt videyo pou nou, lè m ap fè manje, lè m ap fè makèt, lè m ap ranje kay mwen tou, paske m fèk demenaje. N a mete m okouran ki manje nou ta renmen m fè pou nou. Oh, aswè a la bebe a pral byen manje. Ban m bon sèvis. Ouh. M a ban nou nouvèl timoun. Vwala, manje a pare. Manje a pare, timoun, fè mari m sipriz, m fè diri avèk legim pou li. Tankou menm.